Lontan. Granpapa w te vòlè yon poul. Pitit pitit granpapa w pa ka vin koze ak pitit frè entèl paske granpapa w te vòlò. Se kounye a, nan moman sa a, yon nèg sot nan prizon pou vòlè, w wè l ti vin lakay ou, l ap koze ak pitit ou. Se kounye a vòlò vin alamòd. Bonjou kochon gra, bonjou mòn a brile, bonjou savann zonbi ansafolè, ravin a koulèv, mòn djab, mòn chen bonjou, bonjou twa ti tonm, bonjou tougounou, bonjou bouda chita, bonjou mòn a mòn kabrit, bonjou twou kayiman, bonjou ti paradi peyi papa m, bonjou kafe lonpre peyi manman m. Nan bib nou gen lanmen nan di jis ap vin pi jis, mechan ap vin pi mechan. Ok. Sa vle di kisa? Sa vle di pa gen repantans pou mechan. Se lanmò. Sèl fason mechan kite yon repo fòl pa egziste ankò. Klè, klè, klè. Nou pa ka sansib pou yo. Yo pa sansib pou nou, nou pap sansib pou yo. Rèd, rèd, rèd bèt la. Gon seri de moun nou wè nan jèn nan la, tout sa sosyete a mande pou yo fè, yo fè l deja wi. Ti John tou koupe sa. Yo mande pou n al lekòl, n al lekòl. Yo mande pou n etidye, n fè l, nou aprann. Konesans lan la. Yo di n se li pou n fè pou n ka travay. Lè w rive kote pou yo ba w travay la, yo mande w eksperyans. Kote w pral jwenn eksperyans sa a? E yo pa vann eksperyans. Lougawou pa janm pa sansib. Tande byen peyi a. Moun ki touye pitit ou a, se li k ap kriye anvan. Wi. E gen de kote w te lekòl, gen de edikasyon w genyen ou pa ka pran djòb fasil yo. Tande byen peyi a. Gen de moun ki konnen w, gen de fanmi w leve. Ou pa ka antre nan travay fasil la. Travay fasil la e al jwenn nèg gang yo wi. Al kenbe zam se djòb fasil la. Gen de klas ke w fè, ou pa ka pran djòb sa. E sa wi. Men, wi. E sa ki pale a wi. E kounye a wi. Se kounye a, nan moman sa a. On nèg sot nan prizon pou vòlè, w wè l ti vin lakay ou, l ap koze ak pitit ou. Lontan menm granpapa w te vòlè yon poul. Pitit pitit li pa ka vin koze ak pitit ou paske granpapa l te vòlè. Se kounye a vòlò vin alamòd. Eske nou wè koze? Granpapa w te vòlè yon poul. Pitit pitit granpapa w pa ka vin koze ak pitit frè entèl paske granpapa w te vòlò. Se kounye a vòlò. Nèg la sot yè nan prizon demen maten vini devan lakay ou a e li menm vin fè demand. Se kounye a jenn fanm fasil pou l di m se madan jeneral entèl. Lontan, gran papa w, gran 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 papa w, papa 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 w te vòlè yon poul. Pou w ta jwenn yon fi, se katye a pou w kite pou w al yon lòt depateman kote yo pa konnen w. Wi. Yè swa yo tanpe w pou vòlè, yo mete WC nan fontenn ou, ou mache di e vrè kretyen. WC a vòlò kabrit. Epi w di e vrè kretyen ou met nan fon w, ou nan koze ak pitit fi moun. Mezanmi! Nono gad on sezisman! Anpil fwa, moun nou fè plis byen yo, se yo k ap fè nou mal. Oh gad lavi, m ti wè lavi. Gen moun la k ap kritike dyaspora. Gen moun la k pale dyaspora mal. Lè w wè moun nan nan fanmi w, li se dyaspora, li pa ka ede w. Gen k rive laba, menm maji isi a, kontinye nan kò yo, anyen yo p ap regle non. Maji yo fè dèyè yo al rive li travèse dlo. Gon pakèt moun la a, mechan pa vle yo viv. Fòk gon moun ki pou ede w batay. Gon dam nan jèn nan, tande gon dam nan jèn nan, nan asanble a. Li pran 7 refi anbasad amerikèn. Mezanmi nèg yo. Apre 7 refi a, mari l rezide laba. Mari a fi l pou li. Apre 7 refi a, 2 zan apre, li fè medikal, l al nan entèvyou, yo kenbe paspò l. Paspò a fè 2 zan ankò anndan. Apre 2 zan, yo rele l, yo remèt li paspò a san viza. Sa poko janm anyen. Depi 9 janvye, y aplike pou li nan Biden. Pou jodi a. Pou jodi a m ap pale avè w, depi 9 janvye. Li di m, pastè, m konn al Sendomeng m fè 1 an pou moun, moun nan fanmi m panse Etazini m ale paske m pa vle kite yo konn bagay la. Mon Dye, ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Alò lè mechan ap atake w, se atake l atake w. Lè lèlmi ap fè w mal, se mal li fè w. Men se yon moun ki gen lafwa, ki gen yon kè ouvè. Di Senyè, si se ou k bloke m, m dakò. Men si se yon moun ki bloke m, m pa dakò. Kèlkeswa moun li ye a, menm se ta manman m, e ta papa m ki rann mwen mizerab, efase l. M gen 2 moun ki vin kote m nan dosye rezidans ki bloke, men se 2 frè. Nou konnen sa k fè plis zèv la, plis byen an, dosye la pi difisil ke lòt la? Nou konprann sa m ap esplike a? Moun ki gen pi bon kè a, moun ki renmen plis ede moun plis la, ou konn se li yo plis atake? Jounalis la pwoblèm. Moun ki tout sa l genyen se pou moun nan, moun k ap ede moun avanse, moun k ap ede retire moun nan difikilte a, se li k bloke plis. Mezanmi nèg yo. M ta renmen ouvè kè w pou di m pa gen dlo pou m kriye pou yo. Tande byen sa m ap di a. E pou ta kriye pou ènmi, tande sa m ap di a la a. Si youn nan nou la a ta sipoze kriye pou yon mechan, fò se dlo nan je w ki pou ta neye l. Si se yon gout dlo nan je w k ap fè inondasyon an, pou inondasyon an pote yo ale, ke w kriye. Wi. Men se pa paske yo fè w mal ou pral kriye pou yo. Si ta gen youn nan nou la, s on moun nou konnen, ki konnen nou, k ap tande m la, swa atravè rezo a, li konnen w nan jèn la, ki te fè yon bagay mal kont ou, fò l tou al defèt sa l te fèt la, paske sinon, bagay la pral grav pou li. Se sa fè ri, men se vrèman malere.